Bonjour, bonsoir, depandamman de lè ou pral koute audio sa. Mwen se enfimyè Guillotou Lourdes Sheikha, phytothérapeute, aide nutritionniste. Mwen gen misyon pou mwen kanalize nou e ede nou a konprann reyalite de nan kèk bagay. Pa egzanp, anpil nan nou gen de maladi nou kapab wè ki rive sou nou. Nou kapab santi de malèz, nou gen de sentom. Kote nou al wè medsen nou, gen anpil nan nou ki pa renmen al wè medsen paske ki pa vle konnen ki maladi ke yo soufri. Gen anpil moun apre yo fin wè medsen yo, kote yo gen de analiz ke yo fè ki revele yo fè tèl ou tèl patoloji. Apre rezilta a, moun sa a delese, moun sa a abandone antyèman, li lage l nan negativite, kòmsi li pa ta dwe malad, li pa yon imen. M ap di w sa jodi a, nou gen yon kò imen. N ap viv nan yon mond ki trè polye, ki trè chimik. Pa etone w ke yon medsen ta di w ou gen tèl ou tèl patoloji. Se pa lafen. Se vre, gen yon seri de maladi syantifikman nou jwenn anpil echèk. Gen anpil echèk. Nou fè chiriji, nou fè yon pakèt bagay. Anpil demach ki toujou vwe a lechèk. Men m ap di w sa jodi a, avèk la medsin natirèl, gen anpil bagay ki posib. Nou fè anpil eksperyans. Nou fè anpil eksperyans avèk legim nou yo, fwi nou yo, fèy nou yo, rasin nou yo. Pa gen manti ladan l. E nou gen yon bagay ki enpòtan. Nou sispann konsome pakèt pwodui chimik yo, pakèt pwodui gra yo, lwil satire yo. Nou sispann manje tout lè. Nou sispann manje vyann konjele yo. Nou sispann manje yon seri de epis ki gen pou misyon detwi selil nou yo. Nou rekòmanse viv. Nou redimansyone lavi nou. E fò m di w, w ap sezi wè sa. Wi, nou pral sezi wè sa. Yon fwa ke nou pran desizyon, nou rekòmanse a zewo. Nou di bon, m ap manje konvenableman. Nou pa kòmanse manje gwo manje granm maten. Nou balanse, nou jwenn avèk medsen nou, avèk nitrisyonis nou. Nou fè rechèch sou kòman nou dwe manje. Nou sispann mache sou vwati sèlman, nou mache a pye. Omwen nou fè 30 minit de mach pa jou. E nou pral di ke kèlkeswa maladi a, li gen yon solisyon. E nou eksperimante l. Jodi a, n ap sezi tande gen moun ki gen kansè. Gen moun ke medsen yo mete yo nan dènye stad, ki gen kèlke mwa, kèlke semèn pou yo mouri. Avèk medsin natirèl, y ap viv. Menm jan li ekri dan la Bib, pa gen anyen ki enkirab pou Bondye. Pa gon maladi ki enkirab pou Bondye. Enben, jodi a, gen anpil maladi ke nou tande syantifikman ki yo di ki enkirab. Jodi a, nou wè yo trete. Menm viris, nou aprann ke pa gen viris pa trete, pa gen trètman pou viris. Men jodi a, nou konnen N ap avanse. Nou pa konn si nou trete yo. Nou pa konn si nou eradike yo. Nou pa konn kisa nou fè. Men, jodi a, gen chanjman. Gen kèk modifikasyon. E ansanm nou pral pote yo. Nou pral wè, n ap wè chak patoloji youn apre lòt. Tèl ou tèl maladi, kòman n ka trete yo. Kòman n ap trete yo? Ki trètman, ki metòd trètman ki gen? Kisa n ka fè pou n trete yo? Ok? M jis kòmanse avè nou, m fè yon mizantren. N ap gen anpil patoloji nou pral trete ansanm. N ap pral fè rechèch yo youn apre lòt. N ap pote solisyon e n ap fè trètman ansanm. N ap fè ansanm. Paske nou gen anpil, anpil lòt nasyon ki itilize medsin natirèl e nou wè nou gen yon seri de moun ki gen 120 tan, 130 tan ki ap viv, k ap byen manje. Men pou viv lontan, fò w byen manje. Fò w viv byen. Fò w byen dòmi. Fò w dòmi jan w dwe dòmi. Fò w byen manje. Fò w jere kò a trè byen. Alò mwen remèsye chak moun ki t ap tande m. E m konnen deja gen preparasyon ki ap fèt pou nou patisipe avè m nan chak trètman patoloji yo. Mwen kwè nan sa. M kwè ladan l. M ap tann nou, nou pral fè l ansanm. N ap pral pase ladan yo de 1, de A a Z. N ap fè yo youn apre lòt. Paske li enpòtan. Li trè enpòtan pou youn ede lòt. E ansanm, nou ka fè anpil bagay. Piske se te misyon menm Jezikri te ba nou. N ap pral ansanm. N ap fè wout la ansanm. N ap fè vwayaj la ansanm. N ap pral konnen jodi an potansyalite fèy yo, kisa n ka fè avè yo e ki solisyon nou ka pote. Mèsi.